Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl Spirit Collectif lan. Jodi a m pote yon videyo pou nou kote m pral pale de 5 feyton Maestro Kerwill ki kraze entènèt. Li pa yon sekrè pou pèsòn, Maestro Kerwill se youn nan reyalizatè k ap fè yon travay nan sinema a ki vrèman pozitif. Avan n kòmanse, n ap mande w abone ak chanèl Spirit Collectif la, pataje videyo nou yo pou plis moun ka wè l. Bay videyo a yon like si toutfwa sijè a enterese w. N ap pran yon kout poz, n ap tounen. Nou retounen aprè poz la. Jan n te di l deja, nou pral pale de 5 feyton Maestro Kerwill ki kraze YouTube. Nimewo 5, Verite pa ladann. Verite pa ladann se youn nan feyton ki fè anpil siksè sou YouTube. E se atravè feyton sa n ta pral dekouvri talan anpil jèn aktè e aktris. Se yon feyton ki te gen 20 epizòd, li gen sèlman 2 zan. Se yon kolaborasyon de Ricardo Nelson ke nou tout moun konnen sou non Strong ak MK. Milova menm, Milova mouri depi dèzane. Ou pa ka pale m de Milova, nou pa t ekri bagay sou Milova non menn. M ap mache de sezisman an sezisman, yo kounya m kwaze avèk Milova, misye menm pran liv la, li kite bèt manje liv la. Kòman sa Milova, ou kwaze a Milova menn? M kwè fanm sa mouri deja menn. Milova pa mouri non frè m. Jan nou sot tande l la, se konsa feyton sa te ye, verite pa t ladann. Tout bagay te ka pale nan feyton an, men sof verite. E pou sa yo te rele l verite pa ladann. Nimewo 4, M Devèn. M Devèn se te yon lòt kolaborasyon de Ricardo Nelson ak MK ankò. Se yon feyton ki te gen 10 epizòd, li gen sèlman 2 zan. Te gen yon pakèt bèl aktè aktris sou li. Se yon feyton ki te gen yon pakèt leson ladan l. E nou konn istwa ki t ap dewoule nan feyton sa. Se yon istwa kote tout sa Ricardo Nelson ak MK te fè te parèt kont yo, yo te parèt devèn reyèlman. Mwen fè sik, mwen fè tansyon, mwen fè H. pylori, mwen fè malarya, mwen fè tibèkiloz, mwen fè dyabèt, yon pakèt maladi, menm opresyon m fè. E sa k pi dwòl nan istwa a, doktè a menm revele ke m fè sida. Kisa? Feyton sa a te gen Dènye Dimansyon sou li, li te gen Blood New York, li te gen Widiana, Lordia sou li pou m site sa yo sèlman. E se atravè feyton sa a n ta pral dekouvri yon jèn aktris k ap fè anpil pale de li jounen jodi a ki se Win Christoo. Nimewo 3. Bon m aba w. Bon m aba w se te yon lòt feyton de MK ki te gen yon pakèt leson ladan l. Se yon feyton ki fè anpil siksè sou YouTube. Nan feyton sa a te gen yon pakèt bèl aktè aktris. E feyton sa a te gen 50 epizòd. Li gen sèlman 1 an. Ricardo Nelson te sèlman parèt nan 2 epizòd sou li. Paske mwen menm m se yon demachè. Depi w rive sou mwen ou pa jwenn moun nan, ou mèt konnen w rive nan dènye bout la. Mwen gou menm de tou antre lakay mwen. Se pa vre, pa di sa. Ki jan w rele w menm? Islande. Islande? Wi. Ok. Donk, ou poko janm patisipe nan vye zak? Vye zak? Jenny Queen ki te jwe sou pwojè sa tou ki se Bon m aba w la. On pakèt aktè aktris k ap fè pale de yo jounen jodi a, se atravè feyton sa yo fè on pakèt siksè paske yo te byen pase sou pwojè a, yo anpil nan siksè yo. Pami yo Milova. Tout sa demwazèl sa fè sou feyton sa. Fedna, Fedna ankò se te yon lòt tèt chaje, li te byen pase, li te enpoze l nan wòl li a. Islande, nou konnen wòl Islande t ap jwe nan feyton sa, Islande ankò li menm li te byen pase paske li te jwe wòl li a trè byen. Li te byen pase sou pwojè a, se youn nan rezon ki fè aprè feyton sa yo fè yon pakèt siksè sou YouTube e gen anpil ladan yo ki te menm di se pou yo MK te ekri feyton sa tèlman yo te jwenn siksè paske yo te byen pase sou feyton an. Nou konnen tout travay mesye dam sa yo fè sou feyton sa, se yon feyton ki te vrèman regretab lè feyton sa fini. Nimewo 2. Relasyon mari e fanm. Relasyon mari e fanm se te yon lòt bèl feyton ankò MK te reyalize, feyton sa te gen yon pakèt leson ladan l e se te yon trè bèl istwa, feyton sa te gen Joly Lesage avèk Angel sou li. Feyton sa te gen 50 epizòd. E nou konnen relasyon mari e fanm, te gen yon pati ki te choute Sendomeng e feyton sa te vrèman bèl, li te vrèman enteresan, gen yon pakèt moun ki te renmen feyton an e li te fè wout li nòmalman. Feyton sa nou kapab di ki te bèl anpil, se youn nan trè bèl feyton ke Maestro Kerwill te reyalize. Kay ban nou pase fò n marye, fò tèt pitit mwen an leve. Pa gen pwoblèm, si w ap marye, w ap pou an chaje pou tout bagay yo, pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Kay la tou sou kont ou. M pa gen pwoblèm, okontrè gen yon bèl kay la, nan ki zòn m pa sonje, m ap pran nou, m ap peye kay la pou nou. A kondisyon, tès mwen sou kont. Tout bagay sou kont mwen. Paske mwen wonte sa m pa fè. Ou desann kilòt pitit mwen an fò w moute l. Kilòt pitit mwen an p ap ret nan pye l. Ok? Kilòt pitit mwen an p ap ret nan pye l. M fin pale wi. Mesye sa merite anpil felisitasyon paske li menm kout plim li yo son bagay majik, depi li ekri yon feyton li paka pa mache e m poko janm konn yon feyton misye ekri pou l pa mache. Nimewo 1. Li domine m, li domine m. Li domine m kapab di se youn nan pi gwo pwojè m ka reyalize, se youn nan pwojè ki fè pi gwo siksè. Pwojè sa ki gen yon pakèt bèl aktè, aktris sou li, tout moun ki sou li byen pase, se yon pwojè felisite malgre lè MK te lanse pwojè sa anpil moun te kòmanse lapide l. Entwo feyton an yo te estime MK gen foli, gen yon pakèt moun ki te kòmanse joure, sa k te di y ap dezabòne, tandiske moun sa yo, yo renmen feyton an kounya pase MK. Feyton sa ki trè bèl, nou konnen tout sijè k ap debat ladan l, nou konn tout siksè feyton sa ap fè. Feyton sa ki vrèman, vrèman enteresan e se yon feyton ki merite anpil konpliman. Ou ap mouri wi. Mwen m konn nan radòt. Oh! Hein? M gon plan machin, ou devye m. Hein? Tout kou ap mouri zanmi. Menm lè ta ta vle w ap mouri. Mesye sa merite anpil felisitasyon, anpil konpliman pou Maestro Kerwill pou jan l reyalize travay li yo e li toujou fè tout bagay li yo parèt trè pwofesyonèl. Mwen pa t ap ka fini videyo sa pou m pa ta pale de sè Nancy ak Tatine yo, paske mwen nan dènye videyo m te fè a gen yon pakèt moun ki te pale, yo te estime Tatine yo avèk sè Nancy te sipoze nan klasman an, men domaj se 10 moun nou t ap pran, se tout moun ki ta sipoze ladan l, men nou pa t ap ka pran tout moun pami 10 moun yo. Men sè Nancy se youn nan moun ki te byen pase e ki enpoze l nan wòl li a, ki jwe trè byen. Mwen m pa t konn wè l nan sinema deja, m pa konn si se premye aparisyon l lan, li trè byen chita nan wòl la, li jwe trè byen. Nou kapab di sè Nancy merite anpil konpliman e se a felisite paske yon moun nan tranch daj sa pou l adapte l konsa e pou l jwe yon wòl trè byen konsa, se yon bagay ki merite anpil konpliman. Ankò Tatine yo, Tatine yo tout moun konnen, but se yon moun ki pa pè pou l di ke li se yon omo, men li te jwe wòl li a trè byen, li byen pase jiskaprezan. Tatine yo se youn nan best aktè aktris ki sou feyton sa paske m pa vrèman konn sa l ye vrèman men mwen m konn m wè l sanble yon gason l sanble yon fi li gen resanblans tou de moun yo. Se 5 feyton Maestro Kerwill nou te pote pou ou, m ale m pa rete, n ap kwaze nan yon lòt videyo sou menm chanèl la ki se Spirit Collectif, n ap mande w abone pataje l pou plis moun ka wè l, babay a la pwochèn. Toujou sonje sa, si w gen yon rèv, pa ezite goumen pou w reyalize l. E si w vle moun ede w, kòmanse ede tèt ou dabò. Travay si w vle jwenn siksè. Yon moun ki pa travay, p ap janm fè siksè. E sèl kote w jwenn siksè avan travay, se nan diksyonè. Pour reprendre une belle formule de Pierre Corneille, aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années.